Hello, hello, bonjou la fanmi, kòman nou ye? M espere ke tout moun anfòm pou maten an ki se 9, sizyèm mwa, wi, m kwè sa se 9, sizyèm mwa 2022 a. Mwen pot sa pou nou pou tout moun al fè kòb. Senpman m di sa. Si w dwe moun mèt jwe avè m. Si w dwe moun ou mèt jwe avè m epi pou n al peye l pita. Ok? E apremidi a, m ap chwazi boul pou nou jwe pou tout moun al kraze bank ankò. Jodi a, nou mèt jwe al fè kòb. Epi apremidi a, m ap chwazi boul pou nou. E bon, pa ezite, bay videyo a yon like, epi pataje, kòmante, aktive ti klòch notifikasyon an pou w gen de zòrèy. Lè w gen de zòrèy, lè sa a, w ap kòrèk, ok? Tande byen, wi. Paske mwen bezwen, tande, mwen bezwen 50 moun ki pou abòne avèk chanèl la jodi a. Gade konbyen abòne ke m gen, m bezwen 50 moun. Depi m jwenn 50 moun abòne a chanèl la jodi a, aswè a m ap pote yon maryaj pou nou. M ap ekri yon maryaj, m ap pote pou nou aswè a pou tout moun al fè kòb, ok? Biw biw, n ap wè pita, ok? Silvouplè, pa bliye, pataje l pou nou nan gwoup WhatsApp, gwoup Facebook, Telegram, Twitter, nan tout gwoup yo nèt, pataje l. Pou chanèl la ka rive a plis moun. Lè chanèl la rive a yon kantite abòne, nou gen yon travay espesyal nou pral fè. Travay sa ap bon pou tout moun, ok? Bòn jounen, n ap wè pita.